Bonswa oubyen bonjou, frè m, sè mwen an Jezikri. Sa depan ki kote, nan ki peyi w ap asiste nou nan moman an. Prensipalman, chè byeneme, nou konnen gen anpil moun k ap tann nou avèk kesyon lansènyeman dèzapot la, ke nou te genyen pou nou te kòmanse nan dimanch pase yo. Nou eskize ou, paske nou te trè chaje nan jou yo, e sa pèmèt ke nou pa t arive jwenn posiblite pou nou te kapab kòmanse ansènyeman dèzapot la. Men jodi a, kretyen, avan ke nou antre nan lansènyeman dèzapot, e nou gen yon ti presizyon n ap pote pou ou. E nou gen yon konsèy tou nou vin pote pou tout minis Bondye yo, kèlkeswa kote w ap viv sou planèt tè sa a. Tout minis Bondye yo, nou vini pou nou pote konsèy sa a pou ou aprè midi an. E se sa k fè se aprè nou pral antre nan lansènyeman dèzapot, men prensipalman konsèy sa a li trè trè enpòtan pou tout minis Bondye yo k ap viv kèlkeswa kote w ye sou tè sa a. Nou vini ke nou vin pote yon konsèy pou ou. Kote ke w ap wè nan tit lan, nou make anba videyo a, kote ke nou di ke poukisa minis Bondye yo pa itilize Labib pou yo ansenye kretyen yo. Se yon bagay terib. Nou genyen yon liv nan men nou, w ap wè nan tout bagay, tout enstitisyon, genyen prensipalman yon liv pou yo kapab ansenye, pou yo kapab ansenye lòt moun ki vle aprann. Pou yo kapab ansenye lòt moun e pou lòt moun yo yo menm pou yo kapab al ansenye lòt moun k ap vini answit de swit. Poukisa jounen jodi a n ap gade minis Bondye yo, w ap gade anpil pastè, evanjelis, yo pa sèvi avèk Bib lan pou yo kapab ansenye pèp Bondye a? Pou al lekòl, gen yon liv, e liv sa a lè w rive lekòl lan, se avèk li pwofesè a l sèvi pou l kapab ansenye w. E si tout fwa ke pwofesè an ta parèt avèk liv sa a, li pa ouvri liv lan, e se lòt bagay l ap pran, ebyen lè sa a nan egzamen final la, w ap echwe. Paske pwofesè a l pa ansenye w anyen ditou. Chè byeneme, pou nou antre ansanm avèk ou dirèkteman, pastè yo, evanjelis yo ki se minis Bondye, yo gen anpil fot y ap fè nan moman an. Kote ke yo pa vrèman kenbyen Bib la vrèman pou yo ansenye pèp Bondye a. Mezanmi se pa konsa bagay la ye. Nou gen yon liv nan men nou, vrèman liv sa yo, kote ke nou toujou bay listwa yo, se de liv nou pran egzanp ladan yo pou nou kapab ansenye pèp la. Men pliske nou pran liv lan pou nou kapab ansenye pèp lan, ebyen fòk nou pran liv lan, se avèk li pou nou ansenye. Se, gen de bagay ke n ap wè, mwen menm prensipalman kòm youn nan minis Bondye yo, mwen santi m wont. Mwen santi m wont e lè w ap gade sou rezo sosyal yo, prèske ou pa wè anyen ke pastè ki gen dè milye moun k ap gade yo, ou pa wè anyen ke y ap ansenye. Se sèlman joure y ap joure, se sèlman pale y ap pale anpil, e poutan, sa pou yo ansenye an, yo pa ansenye l avèk pèp la. E sa vin demoutre ke non senpleman pèp la vin pi sòt, e kretyènte a, Lè n ap pale ke kretyen yo de jou an jou, ebyen nou menm n ap pèdi valè nou. Kretyen yo pa dwe ap pèdi valè yo. Nou menm, nou se ras, nou se moun ki gen plis valè sou latè. Nou pa dwe ap pèdi valè nou nan sans sa a. E nou gen anpil respè nan mitan sosyete a. Men fòk nou fè respè nou. Fòk nou preche lapawòl Bondye. Aprè nou fin nou fin nou fin soti deyò a, oubyen nou jwenn moun nan, nou ansenye li, e li asepte apre ke nou fin preche l kiyès Jezi ye, Paske Jezikri pa t bay de mesaj ni twa mesaj pou nou menm minis Bondye yo pou nou preche. Pa genyen ni de mesaj ni twa mesaj. Li sèlman voye nou al prezante li, al fè konprann ke kiyès li ye, pou nou fè konprann ke li se Pitit Bondye a, pou nou fè konprann ke li mouri, li leve, li resisite, e li adwat Papa l. E kounye a, pèmèt, apre ke ou fin preche moun sa a, andedan legliz la, ou bezwen pou pote ansènyeman pou moun sa a pou l kapab sove. Men elas, jodi a n ap gade, lè n ap gade, mesye pastè yo, evanjelis, leve men nou. Se pa joure nou vin joure. Okontrè nou vin jwenn rezo sosyal sa yo pou nou anòse levanjil la. Okontrè, se yon gran pòtinite li ye pou nou pou anpil moun vin a la repantans. Men se pa degize pou n ap degize levanjil la. Gen anpil moun ki pa janm wè lè yon lòt sèvitè de Dye fè yon erè. Fòk nou gen kran pou nou korije. Fòk nou gen kran tou pou nou pote mesaj lan. M parèt nan Bib la, m pran yon grenn vèsè. Apre m fin li grenn vèsè sa a, m kòmanse ap pran lòt bagay ki pa menm vo anyen. E gen de bagay n ap di kretyen yo, chè byeneme. Nou vin demoutre ke moun ki deyò a, nou vin demoutre ke moun sa yo vin pa bay levanjil la valè. Paske gen de bagay yo wè n ap di kretyen yo, yo gentan wè sa n ap di yo se pa bagay ki reyèl, sa se 1. Paske sa n ap di a li pa soti nan Bondye. Sa n ap di a li pa soti nan Bondye. Se ke, m konnen gen anpil moun ki pral di, kòman ke m fè di yon sèvitè de Dye ap preche, oubyen l ap pale, e sa l ap di a pa soti nan Bondye? Sa egziste, frè byeneme. Paske menm apotre Pòl, gen de bagay li ekri nan liv la, nan 13 liv li yo, li gen bagay li ekri nan liv lan, li fè konprann ke se yon konsèy li pote, men sa l di a se pa nan Bondye l soti. Se ke li fasil yon kretyen, yon minis Bondye gen dwa pale de bagay ki pa soti nan Bondye. Li egziste. Men lè w ap di, e pa tout bagay ou konnen w di ki soti nan Bondye. Se ke nou menm, nou gen dwa nou pou nou ansenye legliz la kòmsadwa. Men liv sa yo apot yo kite yo, nou chwazi liv sa yo pou nou kapab ansenye pèp la. Men, si nou pran liv sa yo, nou sèvi ansanm avèk yo, nou pran egzanp la pou nou ansenye pèp la, men fòk nou li yo. Fòk ou fè chapit lan, ou fin li chapit lan, oubyen de vèsè an vèsè w ap detaye chapit sa yo pou legliz la kapab konprann. Paske gen yon preparasyon ou bezwen fè andedan legliz la. Men lè w ap pale anpil andedan an, tout sou rezo sosyal w ap pale anpil, anpil pawòl ki pa vo anyen, epi men liv la la a. Ou pa ansenye avèk liv la. N ap di w ke kisa w ap ansenye pèp la? Hein? Menm yon elèv ki al nan yon egzamen, ki prale nan yon egzamen, li bezwen yon liv. Menm yon peyi k ap fonksyone, li gen yon liv ki rele konstitisyon, se avèk konstitisyon an l fonksyone. E se sa k fè a chak ke y ap pale, yo rale liv konstitisyon an. Paske se avèk liv la y ap fonksyone, yo pa ka fonksyone odeyò liv la. Lè w al lekòl, pwofesè a gen yon liv pou l ansenye w. Pwofesè a pa ka soti odeyò de liv la pou l ap ansenye w bagay ki pa menm gen rapò avèk egzamen ou pral jwenn nan. Li gen dwa kouri pote yon konsèy pou ou, men fòk li retounen dirèkteman kote ke li genyen pou l ansenye w la. Mezanmi, n ap gade anpil, anpil, anpil minis Bondye sou rezo sosyal yo. N ap gade anpil pastè, evanjelis. Fòk nou pale, fòk gen moun ki pou pale. Fòk gen moun ki pou denonse sa k ap fèt yo paske yo pa bon. Lè w ap gade moun ki gen plizyè milye de moun ap gade yo. Plizyè milye de moun e ou pa wè kisa y ap di a. Se sèlman pale anpil. Se sèlman pale, pale, pale byen wo, anpil pawòl ki pa vo anyen. Chè byeneme, an nou korije kaye nou. Lè n ap pale, sa n ap di a depi se nan Bondye l soti tout moun aplodi. Men depi sa w ap di a l pa soti nan Bondye, tout moun ap kritike w. E se sa k fè, w ap wè gen anpil moun ki deyò a, ki pa kretyen. W ap wè ke menm yo menm y ap pote jijman pou nou, nou menm minis de Dye yo. Men fòk nou pote yon egzanp. M ap gade yon sèvitè sou rezo sosyal yo. Kote ke ki fè yon gwo erè, kote ke l ap di de bagay ki pa soti nan Bondye e ki vin arive frape tout moun. Se pa nòmal. Menm jan nou di w, li posib, ou kapab pale de bagay ki pa soti nan Bondye. Men, lè w ap di li, fòk ou konn kòman w ap di l. Men, lè w ap preche, sitou sou rezo sosyal lan, fòk ou manyen liv lansènyeman pou w ap ansenye legliz la pou mennen moun a la repantans. Gen anpil moun nou wè k ap defann. Pa gen defann nan sa. Pa gen defann. Lè sèvitè a fè yon erè, fòk nou di sèvitè a fè yon erè. Pa gen defann nan sa. Lè sèvitè a soti deyò levanjil bòn nouvèl la, fòk ou di l soti deyò levanjil bòn nouvèl la. Paske apotre Pòl, apotre Pòl fè apotre Pyè yon gwo desepsyon nan mitan tout moun. Apotre Pyè. Apotre Pyè ke, ki apotre Pyè? Ke Jezikri te ansenye an valè, li fè, apotre Pòl fè li yon malonèt nan mitan tout moun. Li di apotre Pyè, ou kite chemen bòn nouvèl la. E apot la di lè l gade l wè apotre Pyè kite chemen ki pale sou bòn nouvèl la, apotre Pyè kite verite a, li rele apotre Pyè devan tout moun. Kote sa nou pa ka di a? E lè l fin rale zòrèy apotre Pyè, apotre Pyè rete nan silans li. Ok, ebyen se de menm bagay lan. Lè nou wè minis la fon erè, li kite chemen bòn nouvèl la, fòk nou rale zòrèy li. Non mon frè ou pa dwe fèl, fòk ou korije kaye ou e pou ansenye pèp la atravè la bib, atravè la pawòl de Dye. Lè apotre Pyè fin parèt, lè apot la prensipalman rele apotre Pyè, li di lè l gade l wè ni apotre Pyè ni Banabas, non senpleman li te fè yo malonèt sa a devan tout moun e aktyèlman yo ekri l nan Labib ki chita nan Galat 2 vèsè 11. Ok, apot la ekri li nou menm pou nou wè l. Se ke lè nou wè minis Bondye a pran yon lòt chemen, fòk nou menm pou nou kanpe pou nou denonse l devan tout moun paske sa l di a l pa bon. E apot la rete nan silans li. E jiskesi li la nou menm n ap aprann li. Sèvitè Bondye yo, fòk nou fè respè nou, fòk nou korije kaye nou, pou nou manyen liv la avèk liv la prensipalman pou nou ansenye legliz la. Nou pa dwe soti odeyò de bòn nouvèl la. Bon gen de bagay nou konn wè wap di sou rezo sosyal lan. Nou menm, prensipalman nou pa kont pèsòn, nou respekte tout sèvitè de Dye. Men depi w soti odeyò de bòn nouvèl la, fòk nou korije w. Fòk ou korije kaye w. Nou sipoze kenbe liv la prensipalman pou nou ansenye levanjil Kris la. Si se pa sa, nou pa gen pyès pèp n ap prepare ki pou ale nan syèl la. Nou gen yon pèp devan nou n ap prepare pou al nan syèl la, fòk nou fè respè nou chè byeneme, fòk nou kenbe liv sa a, men li, se li nou jwenn. Se sa a nou jwenn ke ki pale de Jezikri. Byenke anpil moun te ka kont sa a, men pa bliye tout sa w wè andan l yo, yo pale de Jezi. E tout sa w ap fè fòk li gen ladan li lanmò ak rezireksyon Jezikri. E se sa k fè, chè byeneme, nou bezwen pran yon lòt direksyon avèk levanjil la. Se pou nou kenbe liv la de chapit an chapit pou n ap ansenye legliz la. Paske tèlman gen bagay andedan Bib sa a pou ansenye. W ap fin mouri, w ap fin ansenye, w ap mouri. Epi ou p ap ka fin ansenye sa ki andan l. Men kenbyen liv la, ouvri chapit liv yo pou nou ansenye legliz la. Paske se yon wonte pou nou menm minis Bondye yo. Nou kòz anpil moun pran nou pou pa anyen. Sèvitè an ap pale non senpleman, m ap di w yon bagay, nou pa bezwen site non sèvitè an. Men n ap di w li son wonte sèvitè fòk ou korije kaye w, e e pa sèl ou menm n ap di tout minis Bondye yo k ap preche sou rezo sosyal yo, fòk nou korije kaye nou e fòk nou preche avèk bib alamen. Fòk nou pote ansènyeman pou pèp la avèk bib alamen, fòk nou pa kite bib lan pou se joure n ap vin joure pale anpil ki pa menm gen sali ladan l. Bon tankou n ap di w, lè w ap di moun nan E depi l fin asepte Kris, w ap di l ke l ap jwenn kay, l ap jwenn machin, l ap jwenn bèl, l ap jwenn bèl oto, l ap jwenn tè, l ap jwenn sesi, l ap di, l ap jwenn sela ba. Èske w panse sa yo se bagay ou sipoze ap di pèp la? E tandiske, chè byeneme, tandiske, chè byeneme, sa n ap di w la a se reyèl. Moun ki nan mond lan ap woule pi bèl machin pase kretyen yo. Moun ki nan mond lan ap woule pi bèl, gen pi bèl kay pase kretyen yo. Yo gen pi bèl, yo gen plis lajan pase kretyen yo. Lè w kanpe ou fè moun nan konnen ke l ap gen machin, l ap gen kay lè l vin jwenn, lè l vin nan Kris la. Lè ou di l sa, sa moun nan mond lan, kisa l ap di? L ap di, bon, ebyen, si te sa, mwen menm m deja gen Jezi paske m gen bèl kay, m gen bèl moto, m gen bèl oto, m gen bèl, m gen tout sa m gen bezwen. E w ap wè kretyen yo, yo pi pòv pase moun ki deyò a. Ebyen, sa m vle di w pa la, se ke nou sipoze ansenye kretyen yo. Se pa byen materyèl sa yo ki pral mennen yo nan syèl, men se byen espirityèl lan ki pral mennen yo nan syèl. Kretyen an, li bezwen beni espirityèlman. Bondye, èske Bondye pa bay byen? Wi, li chwazi moun, li bay moun sa byen l vle. E pou nou di w, si tout kretyen yo, nou te gen byen menm jan moun ki pa kretyen yo gen byen konsa, nou pa t ap sèvi Bondye. Paske w ap wè moun ki pa kretyen yo, yo alèz. Yo alèz pase kretyen yo. Men poukisa? Materyèlman. Lè n ap pale w, n ap di w materyèlman. Men espirityèlman, nou genyen byen pase yo paske nou genyen Jezi nan lavi nou. Men, lè n ap pale yo de bagay konsa, epi kiyès ki dirije mond lan? Se moun ki pa kretyen yo. Kiyès ki gen pi bèl vwati, pi bèl kay? Moun ki pa kretyen yo. Lè nou kanpe nan mitan yon piblik, plizyè milye moun ap gade nou, n ap di konsa, wi, lè Bondye ap beni w, li beni w yon sèl kou, l ba w kay, li ba w machin, li ba w sesi, li ba w sela. E tandiske moun yo ap vin pi pòv de jou an jou. Se ke, prensipalman, nou rich espirityèlman. Paske mond lan, yo gade de bèl bagay, de bèl byen materyèl. Men nou menm nou sipoze gade espirityèlman. Paske byen materyèl yo, yo pa enpòtan pou nou. Men sa k enpòtan pou nou, se wayòm syèl la ki enpòtan pou nou. Ebyen, se sa k fè, lè ou kanpe sou rezo sosyo a w ap preche, fòk ou kenbe liv la nan men w pou ansenye legliz la. Fòk ou gen yon liv nan men w prensipalman pou ansenye legliz la. Fòk ou ouvè liv la. Prensipalman m wont. M konn ap gade sou rezo sosyal lan. M pa wè sa moun yo ap di vre. Anpil gwo pastè, evanjelis k ap preche. Se pale pou granmesi. Sa y ap di a pa gen okenn fondman. Fòk nou korije kaye nou, minis Bondye yo. M ap di w sa, sèvitè, ou menm ki pran yon kalòt nòtrejou, n ap di w kalòt sa w pran an se nan men Satan w pran l. Lòt byeneme w eskize a. Nou pa bezwen agrave lè choz. Byeneme, lòt ou eskize an, li pa t nan anyen avè w. Li pa t nan anyen avè w. Se Satan prensipalman ki ba w yon kalòt, ki bay levanjil Kris la. M kapab di, paske lè m di levanjil Kris la, se tout moun ki frape an jeneralman. Men nou pa ka kanpe bra kwaze. Lè nou tout nou frape, fòk nou gade kaye nou pou nou korije kaye nou, epi pou nou repran travay Bondye a ankò. Ou mande padon, kiyès ou mande padon? Bon byen, lòt la pa t nan anyen avè w. Se yon moun ki gen yon bagay avè w ou mande padon. Se yon moun ki gen yon bagay avè w, se li ou mande padon. E prensipalman, non senpleman sa, lòt lan li pi byen edike, ou pa wè kite se yon pastè yo te atake oubyen yon moun te atake. Kite yon pastè oubyen yon evanjelis parèy nou, yo te atake, ou t ap tande kòman pastè sa t ap aji sou nèt lan. O, se nou menm ki pou pote egzanp. E si n ap gade sitou atis yo, w ap wè e pa sèlman atis yo, tout moun o nivo otorite, yo gen yon gran respè pou nou menm minis Bondye yo. Paske yo toujou di se nou menm ki genyen fòmasyon pou nou pote pou pèp la. Men si nou genyen fòmasyon pou nou pote pou pèp la, fòk nou fè yon diferans. Si nou gen yon fòmasyon pou nou pote pou pèp lan, fòk nou fè lòt moun yo, yo gen anvi pou yo vin jwenn nou. Kounye a w ap wè se moun ki pa kretyen yo, se yo menm k ap pote koreksyon pou nou, se yo menm k ap mande nou korije kaye nou, epi nou menm n ap mande eskiz. Sa pa nòmal. Nèg la pa gen pwoblèm pou l kanpe sou chè a pou l fè 4, 5 vòltan pou l ap pale tenten. Pou l ap pale bagay ki pa gen okenn rapò avèk sali kretyen an. Men, kisa n ap fè mezanmi? N ap mande, si ou pa gen kapasite, vrèman m konnen gen moun ki kapab li chapit la k pa ka esplike l. Gade, si w pa gen kapasite, ou pa genyen sa yo rele a appel de vocation, ebyen met dèyè w yon kote. Vrèman ou gen dwa fè teyoloji. Ou gen dwa etidye, ou fè, ou etidye nan pi gran lekòl teyoloji nan mond lan. Men si w pa gen apèl vokasyon an, si Bondye pa rele w, ou pa fouti ka esplike sa ki andedan Bib la. Ebyen se la a, se sa k fè w wè. W ap wè moun nan l fin li yon grenn vèsè, epi l pran pati pou li. Li fin li yon grenn vèsè nan Bib la, lè w gade l wè l Jeremi, li Gonayiv, li Senmak, l ap joure moun. Men non, levanjil pa preche an joure, chè byeneme. Levanjil la, lè w ap preche li, se pa joure w joure. Fòk ou gen sajès pou preche levanjil la. Sitou nou vin gen yon kle ki se rezo sosyal la jounen jodi a, si n ap preche levanjil la, fòk nou fè anpil moun vin a la repantans. Fòk nou demoutre vrèman vre nou se minis de Dye. Fòk nou demoutre sa n ap di yo soti nan Bondye. Sa k rive pastè an, minis lan nòtrejou a, ki sa k rive l la? Sèke sa l t ap di yo pa t soti nan Bondye. Fòk nou pale, chè byeneme, fòk nou pale. Sa l t ap di yo pa t soti nan Bondye. Paske si w ap di yon bagay li soti nan Bondye, tout moun se aplodi yo aplodi, jwenn yo jwenn ladan l, men se pa kritik yo pote pou ou prensipalman. Sèke, nou redi l ankò, lè ou se minis de Dye, ou gen dwa ap pale de bagay ki pa soti nan Bondye. Sa egziste. Menm jan apotre Pòl, li gen konsyans nan sa l ekri yo, li di yo pa soti nan Bondye, men se yon konsèy l ap pote pou nou. Ou gen dwa pote de konsèy, men fòk ou konnen gen anpil bagay w ap pale yo pa soti nan Bondye. Sa w ap di ki soti nan Bondye yo, pran egzanp lan sou Bib sa a. Ouvri li, epi detèmine chapit lan, lè ou fin li chapit la, pran yo de vèsè an vèsè e esplike l avèk legliz la kòman pou l konpòte l. E se sa k fè atravè lansènyeman dèzapot, ki kòmanse nan Women pou rive nan Jid, e nou toujou di ke Jid prensipalman li pa t yon apot, nou toujou di w sa. Men li gen yon sèl paj liv ki se yon liv, yon fèy lansènyeman. Se ke prensipalman tout liv sa yo tèlman gen bagay pou nou ansenye legliz la. E de Jenèz pou rive Apokalips, gen anpil bagay pou nou ansenye legliz la, pou nou aprann legliz la. Kenbe liv la nan men nou pou nou ansenye legliz la, chè byeneme. Men se pa pran mennen pale, di wi Bondye ap bay moun yo kay, ba yo machin, ba yo avyon, ba yo sesi, ba yo sela. E tandiske moun ki nan mond lan genyen yo tou. Se sa k fè moun ki nan mond lan li p ap vini a la repantans, paske sa w di Bondye ap bay moun yo, yo menm yo genyen l tou. Waw sa se sa son wonte franchman chè byeneme mwen wont anpil gwo pastè evanjelis lè w wè yo moute sou rezo sosyo a di yon pakèt bagay ki pa vo anyen ki pa gen oken anyen pou wè avèk fwa kretyèn nan ki pa gen oken anyen pou wè avèk lansènyeman ki soti nan Bondye a yo se pale anpil e ou wè plizyè milye de moun ap gade yo. Yon lè m wè madanm mwen ap gade yon pastè k ap di yon pakèt bagay ki pa gen anyen pou wè avèk labib. M poze l kesyon, m di sa l ap gade la a? Paske m pa wè fondman ladan l, m pa wè kisa l ap jwenn ladan l prensipalman pou nanm li. Paske pa bliye, chè byeneme, depi w ap di de bagay ki pa soti nan Bondye, Satan ap flanke w kalòt. E non senpleman Satan ap ba w kalòt la, lè fini w ap mande Satan padon. Lè w mande yon moun padon an piblik, konn se moun nan w mande padon, se Satan k ba w kalòt la, moun nan pa t gen anyen avè w. Moun nan pa gen anyen avè w. Ou pale w ap site non moun. N ap pale de tout lidè evanjelik k ap site non moun sou rezo sosyo a, k ap joure sou rezo sosyo a. E pa joure pou vin joure avèk levanjil la, men ou vin ansenye levanjil. Ou vin fè apèl avèk, ou vin fè apèl avèk moun ki pa gen sa yo rele Bondye nan yo. Men si w vin fè apèl, fòk ou byen fè apèl la. Se atravè lansènyeman w yo, kretyen yo k ap vin temwanye, di kisa yo jwenn. Kretyen yo k ap vin temwanye kòman yo beni. M ap di w, lè Bondye ap bay, se pa ou menm pastè a, evanjelis la, ki pral di Bondye pral bay moun nan. Men prensipalman, Bondye chwazi moun li bay moun nan byen materyèl li vle. Paske si Bondye fè nou tout rich, si Bondye bay nou tout bèl kay, nou tout bèl machin, nou p ap rete nan anba zèl Bondye. N ap wè twòp bèl bagay, nou p ap rete. Byen materyèl pa dwe, pa dwe, kretyen, byen materyèl pa dwe fè nou kite chemen Bondye a. Nou pa dwe ap ansenye kretyen yo atravè byen materyèl, men nou sipoze ap ansenye kretyen yo pou yo mache dan lapè, pou yo mache nan lin dwat la, pou kapab mennen yo dan lesyèl. Lè Satan moutre Jezi. Tout bèl bagay, lè l fin fè l kanpe sou tèt mòn nan, l ap montre Jezi tout bèl bagay ki gen anba a. Li di Jezi l ap ba li tout. Li di, Gade, si w dakò pou w vin jwenn mwen, tout vil sa a ki anba a, m ap ba ou l. Jezi di, Retire twa de mwa, Satan, paske byen materyèl yo se pa anyen yo ye. Byen materyèl se sa n ap kite sou tè a. Men nou sipoze ansenye kretyen an nan egzamen ofisyèl la pou l pase. Paske sa w ap di la a, ou menm k ap gade m la a, minis Bondye yo k ap gade m la a, e se sa k fè n ap mande pataje l. Pataje live sa a ke n ap fè la aktyèlman la a, pou tout minis Bondye yo wè l, pou yo korije kaye yo. Gwo pastè ki gen plizyè milye de moun k ap gade yo sou rezo sosyal yo. E se sa k fè w wè, nou len pa ka byen avèk lòt. W ap wè anpil minis Bondye yo, pifò ladan yo se lèdmi. W ap wè ministè sa a, li menm li di se li k pi bon. Ministè sa a, ou wè li di se li k pi bon. Yo nan kont, yo pa byen. I mèt ou wè yo ansanm la a manti yo pa byen. Pou ki rezon? Se paske lekòl teyoloji m ale a, li ansenye m yon bagay ke ou menm lekòl teyoloji w ale a l pa ansenye w. Se paske bèl pawòl n ap pale fè moun di amèn pou granmesi anpe bèl pawòl ki pa vo anyen. Sèke mwen m gen dwa aprann yon pi bèl pawòl pase w. Paske pa bliye moun k ap ansenye w lateyoloji a, dèfwa menm, menm kretyen l pa ye, li pa menm kretyen menm. Men lè m ap pale w de bèl pawòl, tout moun ap bat aplodi, sèke m gen yon pi bèl pawòl pase w. Men si nou tout nou te kenbe liv lansènyeman an, nou te kòmanse nan Women, nou li chapit la, nou esplike l a legliz la. Nou pran lòt chapit, nou kòmanse ap esplike l a legliz la, ou t ap wè nou tout zanmi, paske n ap ansenye menm bagay. Men, lè w wè, mwen menm, m te etidye nan yon lekòl teyoloji, ou menm ou te etidye nan yon lòt, sa k vin pase? Ebyen, enfòmasyon m genyen ou pa genyen l. Sa vin rive len ap goumen avèk lòt. Sa vin rive len ap joure avèk lòt. Nou pa ka byen vre. W ap wè anpil ministè, sitou ann Ayiti. Sitou ann Ayiti, chè byeneme, Ayisyen yo plis mal resevwa levanjil la. W ap wè kote m ap viv la prensipalman o Brezil. I mèt ou wè, sa a gen yon koutim andedan l. Paske pa bliye andedan levanjil la gen sa yo rele koutim lan. Lòt la pa genyen l men l gen yon respè sou li pou li. Ou p ap wè l ap choute sou lòt sou rezo sosyal. Ou p ap wè pastè an ap preche sou rezo sosyal lan pou wè l ap choute sou lòt. Pou wè l ap di de bagay ki pa menm revyen avèk pawòl Bondye a. Lè w ap fè bri pou granmesi pale anpil, e sa w ap di a l pa soti nan Bondye, kòman w santi w chè byeneme? Kòman w santi w w ap pran kalòt nan men Satan? Paske gen anpil bagay ou di k pa soti nan Bondye, Satan ap frape w. Lè Satan wè wout ou pran ou kite wout la, l ap frape w. Men mwen menm ki se minis Bondye tou, lè m wè w kite wout la, fò m rele w. Menm jan apotre Pòl te rele apotre Pyè. Li di apotre Pyè, ou pa ka fè bagay sa a. E apotre Pòl di, m fè apotre Pyè deklarasyon sa a nan mitan tout moun. E se sa k fè mwen menm m fè deklarasyon an avèk tout pastè k ap fè jan cheri de bagay malonèt sa yo sou rezo sosyal la. Ap plede joure moun sou rezo sosyal la. Antre nan politik. Ap plede pale yon pakèt bagay ki pa vo anyen. Ki pa vo anyen. Ki pa menm gen anyen pou l wè avèk fwa kretyèn nan. Nou sipoze bay yon egzanp. Paske prezidan yo gen respè pou nou. Atis yo gen respè pou nou. Tout moun ki nan mond lan yo konnen se nou menm ki kle a. Yo konnen se nou menm ki tout la. E se sa k fè anvan w wè y ap pale yo di kote sektè evanjelik la ye. Men si nou menm sektè evanjelik la, yo genyen nou tout respè sa yo, w ap wè ni atis yo, ni prezidan yo, senatè yo, di, depite yo, yo gon pakèt respè pou nou, nou menm minis Bondye yo. Men fòk nou pa bat pou nou pèdi respè sa yo. Lè nou kanpe sou entènèt la, lòt la kanpe dèfwa l gade wè se bagay politik l ap pale. Si w bezwen fè politik, nou pa di yon kretyen pa ka nan politik, nou p ap di bagay sa a. Paske Labib fè konprann ke, nan Women chapitre 13, li fè konprann ke tout otorite vyen de Dye. E l ap pale w de otorite yo, si l di tout otorite vyen de Dye, ebyen sèke se kretyen. Si l di tout otorite vyen de Dye, se kretyen. Sa fè m pa di w, men yon pastè, se pastè w ye, se yon legliz ou gen pou w ansenye. Kisa w ap chache nan bagay politik la? Si w te bezwen al nan politik la, w te ka ale. Pa gen oken anyen ki di sa. Si w pa t gen yon asanble devan w ap dirije. Paske lontan, Dye mete prèt la nan legliz la, li mete wa a pou dirije. Sèke tout moun yo se moun Bondye, men li bay tout moun yon bagay pou fè. Li bay chak moun dwa pa w. Sa vle di si w te bezwen antre nan politik, ou t ap, anvan w te pastè, ou ta pral poze kandida pou fè politik. Men se pa andedan legliz Bondye a, se la w ap vin joure prezidan, joure senatè, joure depite. Dayè nou tèlman gen pouvwa nou menm kretyen yo, tout pastè an Ayiti yo, nou te kapab reyini ansanm pou n al kote yon prezidan, prezidan an ap asepte nou. Nou ka chita ansanm avèk lè prezidansyèl, senatè yo, depite yo, nou gen dwa pou nou chita avèk yo, pou nou pale, y ap tande nou, paske yo gen yon gran respè pou nou nan pouvwa Kris la. Paske nou menm nou nan pouvwa Bondye a. Sèke nou sou tèt yo. Se nou menm ki gen tout pouvwa a. Nou sou tèt yo prensipalman. Si nou sou tèt yo, yo ba nou respè a. Men si nou, si yo ba nou respè a, fòk nou pran respè a. Lè w ap pale anpil sou entènèt lan, sa frape m chè byeneme. Pou la premye fwa m vin denonse bagay sa a. Paske m pa kapab ankò. Paske m pa wè kisa lidè evanjelik yo ap regle sou rezo sosyal la. Pran labib pou nou ansenye pèp la. Paske lè w al lekòl, si yon pwofesè chita la l ap plede pale w di papa l te gen jaden, si yon pwofesè chita la l ap pale w de lòt bagay, ou menm w ap santi w pa byen. Si l chita la l ap pale w, l ap di pou w achte machin, pou w achte kay, pou w achte moto, w ap santi w pa byen. Paske w bezwen yon bagay pou w aprann. Paske ou bezwen aprann, ou gen yon bagay ou bezwen aprann pou w vin yon filozòf. Ou gen yon bagay ou bezwen aprann ki pou bon pou ou demen. Se ke si l chita la l ap plede pale avèk ou de lòt bagay ki pa menm vo avèk reyalite ki andedan liv lekòl la, ki andedan gramè a, ki andedan matematik la, ki andedan listwa a, sa w ap di? W ap di pwofesè sa se yon kreten l ye. Paske pwofesè a ap pale yon pakèt bagay ki pa andedan liv la. Se de menm nou menm pou kretyen. Si pastè an ap pale yon pakèt bagay ki pa andedan Bib la, nou menm fòk nou denonse sa. Nou menm kretyen yo, nou bezwen denonse sa. Nou bezwen pou nou aprann la parole de Dieu. Plis ke moun nan li wè l se pastè. Wi m se pastè. Kounye a m gen anpil valè, anpil moun ap swiv mwen sou rezo sosyo. M ap di kenpòt bagay. Se pa reyèl, chè byeneme. An nou pa degize levanjil la konsa, chè byeneme. Tout minis Bondye yo m pot konsèy sa a pou nou, manyen labib. M konnen gen moun ki pa ka esplike sa k andan Bib la. M konnen. Ou gen dwa li chapit la la, ou wè tout sa k andan l. Depi ou pa gen vokasyon, se pa Bondye ki te rele w. Depi se sèlman nan teyoloji ou te ale, e pa Bondye ki te rele w, ou pa ka esplike l. E se sa k rive anpil gwo pastè ki gen anpil valè. Sou rezo sosyal yo, yo pa ka esplike chapit yo, sa k andan liv la. Liv sa yo nou wè a kretyen, lè n ap pale yo de lansènyèman dè zapot yo, se de lèt ke apot yo kote yo pa t ka rive, yo te voye bay chèf responsab yo andedan legliz la pou al li lèt sa yo, pou pote ansènyèman pou legliz la. Se pa yon grenn vèsè yo li sèvitè. Se pa yon grenn vèsè, ni se pa de grenn vèsè. Men se tout liv la prensipalman yo li. Lè yo fin li tout liv la bay legliz la, legliz la vin aprann. Legliz la vin chita sou lafwa. Legliz la vin chita sou yon lòt bagay. Legliz la vin gen yon kwayans. Lè sa se pa ou k ap mande legliz la pou l bay. Atravè lansènyeman ke w fè avèk legliz lan, pote w ap gade w ap wè legliz la. L ap pote dim vini. L ap pote ofrann. Gade w ap gade w ap wè legliz la ap kontribye. Paske li jwenn lansènyeman. Se pa ou k ap bezwen di l vin a ofrann. Paske kay Bondye a bezwen ofrann. M pa ka di w konsa pou legliz la pa fè ofrann. Men atravè lansènyeman ou pote pou legliz la, ki andedan Bib la, paske Bib la gen anpil bèl ansènyeman andedan li. Lè w ap kanpe sou rezo sosyal la, ap pale anpil bagay ki pa vo anyen, ap joure moun, hein, ap joure moun ki deyò yo, moun yo pa menm gen anvi pou yo ta vini jwenn Bondye, paske nou menm nou pa bay yon egzanp, nou menm ki te ka, ki ta sipoze gen sajès lan, nou pa bay yon egzanp. Kite nou wè, chè byeneme, nòtrejou sa k pase sou rezo sosyal yo, ki fè anpil hit sou rezo sosyal la, si te yon kretyen ke yon moun deyò a oubyen yon pastè te degize konsa, ou t ap tande kòman kretyen sa a ap aji. Li t ap aji tankou yon moun ki pa konn Bondye. Men se Satan, wi, ki ba nou kalòt sa a. Satan ba nou kalòt la. Lè nou mande eskiz la, se Satan nou mande eskiz. Paske se li ki bay kalòt la. Paske lòt la pa t nan anyen avèk ou. Se Satan ki bay kalòt la e se li menm ankò ou mande eskiz. Satan fin ba w kalòt la, li fè w mande eskiz. Fòk nou korije kaye nou. Sa w t ap di a, tout sa n ap di yo depi se nan Bondye yo soti, pa gen yon fason pou yon moun vin kont ou. Paske sa w ap di a l wè l soti nan Bondye. Si te bib la w te kanbe nan men w ap ansenye, ebyen nan Bondye l soti tout moun se aplodi, anpil moun t ap vin a la repantans. Anpil moun ap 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 di non se sèvitè Bondye, ou pa dwe pale mal. Gade chè byeneme, nan mòd konplis nou an, n ap peye pou sa. Nou pa dwe konplis. Lè frè a fè erè, nou di l fè erè. Apotre Pyè fè erè, apotre Pòl di apotre Pyè ou fè erè, ou kite chemen bòn nouvèl la. Men sa pou fè. Konsa tou, ou menm ki sou rezo sosyal la, lè w pran move chemen an, se pou gen moun ki pou kanpe, pou denonse ki di nou nan move chemen. M poko janm wè yon pastè ki renome an Ayiti, k ap fè yon bon ansènyeman ki soti andedan Bib la. M poko wè l. Se sèlman pale anpil, joure moun, choute sou moun. Kretyen an pa sa, chè byeneme. Sa pa wòl kretyen an. Wòl kretyen an vini pou ansenye, pou pote limyè avèk sa k pa gen limyè yo. Nou menm nou se limyè sou latè. Nou menm nou reprezante Jezikri sou latè. Nou menm nou se temwen Jezikri. Se sa k fè fòk nou gen sajès. Lè n ap pale, fòk nou pale avèk sajès, avèk dousè. Lè n ap pale, fòk nou ansenye legliz la. Pou legliz la pran chemen ki pou mennen l vè wayòm Bondye a. Fòk nou pa fè legliz la ap soufri konsa, chè byeneme. Epi lòt lan chita la, amèn, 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 amèn. M ap di w legliz, se pa tout bagay yon moun di w pou w di amèn. N ap di ou menm, si w wè ministè Kris la, e m ap kontinye denonse nou, si nou wè nou pa ka mennen ministè a, bay yon moun ki ka mennen l. Si nou wè nou pa ka ansenye sa k andedan Bib la, bay yon moun ki genyen sa yo rele Kapasite espirityèl pou dirije legliz la. Legliz pa dirije a fòs ponyèt. Legliz pa dirije an batay. Men legliz dirije avèk pouvwa Sentespri. Legliz dirije avèk sajès, avèk dousè. Men lè ou plede ap pale anpil sou rezo sosyal la, w ap plede choute sou moun. Hein kòman lemond lan kap gade moun ki deyò a kòman lap fè vini m pa pral di payen paske gen anpil pastè kap di payen ki pa konn sak vle sa vle di payen e tandiske lè w tande labib ap pale w de payen e mwen avèk ou wi lap pale e sak fè m pa janm di payen m di moun ki pa kretyen paske labib lè lap trete moun ki pa ki pa nan kris la li di moun ki pa kretyen li pa di payen. Sa vle di se pèp Izrayèl la ki te konn rele mwen avè w payen. Se sa k fè w wè Labib ap pale w de payen. E se sa k fè w wè Apotre Pòl, nan liv Women an, lè l ap pale, Women 2, vèsè 9, lè l ap pale, li di konsa ke Bondye ap fè tout moun gras. E l di l ap bay tout moun kè poze. E l di premyeman, se Jwif yo, apre moun, moun lòt nasyon yo. Se ke lè n ap pale w de lòt nasyon, n ap pale w se sa yo rele payen an. Se ke li di nou premyeman se jwif yo, apre se payen yo k ap delivre. E se sa k fè lè w ap di payen, fòk ou, fòk ou korije ka yo, fòk ou fè yon diferans. Se ke jodi a nou menm kretyen nou itilize mo payen an pou nou di moun ki pa konn Bondye yo, nou rele yo payen. Men gen yon diferans. Fòk ou fè moun nan konnen tou, fòk ou defini lè w ap di l, lè w ap pale de payen an, se pa prensipalman se tout, se, se, se pa prensipalman se payen Bib la pale a. Chè byeneme, payen Bib la pale a se mwen avè w li ye. Se ke payen an, se tout moun ki pa andedan pèp Izrayèl la. Pèp Izrayèl la, Jwif yo, yo te konn rele, yo te rele nou payen. Se ke tout moun ki odeyò peyi Izrayèl, yo te konn rele yo payen. Lè w ap pale de payen, Depi se nan la bib wap pale, de bib la wap pale, wap pale de payen, wap pale de mwen avèk ou. Se pa de moun ki pa konn Bondye wap pale. Dayè jodi a la bib fè w konprann ke pa gen payen, pa gen jwif. Wap pale de mwen avèk ou. Men, lè wap pale de moun ki pa konn Bondye oubyen moun ki pa nan Bondye, sa vle di pito w di moun ki pa kretyen. Oubyen lè wap di mo payen an, fòk ou defini l ba li, fòk ou di nou menm nou itilize mo payen an. Pou moun ki pa konn Bondye yo jodi a. Men, sa k andedan Labib, mo payen ki andedan Labib la, se de mwen avè w l ap pale. Gen anpil pastè k ap di sa k pa konn sa y ap di a lè y ap pale de payen. E se sa k fè m pale de moun ki pa konn Bondye pito, oubyen moun ki pa nan Bondye, olye m ap pale de payen ki nan Bib la. Mo payen ki andedan Bib la, li se mwen menm ansanm avèk ou. Paske lontan, Jwif yo pa t konn mele avèk payen yo. Sa vle di mwen menm avèk ou, Jwif yo te rele nou payen, pliske nou pa t konn Bondye, nou te nan lòt mond lan. Sa vle di tout peyi yo, lòt payen yo, men yo te gen Bondye pa yo. E sa k fè Jwif yo te rele nou payen. E sa k fè jiskisi lè Bib la ap pale w de payen, li toujou ap pale de mwen avèk ou. Men moun ki pa nan Bondye, li di moun ki pa kretyen, oubyen moun ki pa kwè nan Kris la. Paske le mo kretyen li soti nan Kris la. Ebyen ou di moun ki pa kretyen oubyen moun ki pa kwè nan Kris la. M pito itilize mo sa a olye m itilize le mo payen. Gen anpil moun ki pa konnen sa mo payen an vle di. Ebyen sa k fè moun ki pa nan Kris la, yo pa jwenn oken egzanp sou bann pastè sa yo k ap preche sou rezo sosyal la. Chè byeneme, lè w ap pale de rezo sosyo, lè w ap preche sou rezo sosyo, se yon lòt bagay, chè byeneme. Fòk ou preche pou fè moun vin a larepantans, men pa repouse moun. Gen anpil moun ou wè y ap gade, yo gen gwo non, gwo renome, men sa y ap di a pa gen anyen pou wè avèk lapawòl de Dye. Pa gen anyen y ap di ki soti nan Bondye vrèman. Se wont pou nou. N ap mande tout pastè, tout evanjelis korije kaye nou. Paske mwen menm m ap kontinye denonse nou. Paske nou malonèt. Mwen m pa janm kite madanm mwen ap pèdi tan gade nou. M pa janm pèdi tan ap gade nou, m pase nou. Paske nou pa gen anyen n ap moutre kretyen yo. Ouvri Bib la. Ouvri Bib la pou nou ansenye kretyen yo. Ouvri Bib la pou nou mennen kretyen yo nan chemen verite a. Ouvri Bib la pou nou moutre kretyen yo, ansenye yo, lè yo rive nan egzamen ofisyèl la pou yo pase. Tankou sa n ap moutre yo a la, joure moun. Joure, joure, joure moun, pale anpil. Kisa yo itil mezanmi? Kisa yo gen pou wè avèk sali? Gen anpil bagay ou tande moun ap pale. Lòt la di w, apre w fin aksepte Kris, Bondye ap beni w, machin ap pale, sesi ap pale, se machin a, w ap jwenn machin, w ap jwenn kay, w ap jwenn bèl o. Mezanmi bon se moun mond lan ki genyen bagay sa yo. Bon okontrè se mond lan k ap dirije. Nou menm wi ki ta dwe dirije. Nou pa gen kapasite a. Nou pa bay sa, nou pa bay sa valè. Apre sa kenpòt prezidan t ap moute pouvwa a, nou menm si nou te korije kaye nou. Se nou menm yo t ap rele pou t al fè yo prete sèman. Se nou menm ki t ap al vide lwil sou tèt yo menm jan Labib fè konprann li. Men nou pa, nou pa gen respè. Nou pa bay tèt nou valè. Lè w wè prensipalman gouvènman ayisyen an, Li demoutre w ke nan pati relijyon li bay tout relijyon valè yo. Ou pa wè yo ba nou menm valè avèk vodouyizan an? Ou pa wè yo ba nou menm valè avèk tout lòt moun ki pa konn Bondye yo? Yo ba nou menm valè avèk tout lòt relijyon ki pa menm nan Bondye? Ou konn rezon an? Rezon an, valè nou menm nou genyen an, paske nou sou tèt tout otorite yo. Nou sou tèt yo e nou gen pi gwo pouvwa. Se nou Bondye bay pi gwo pouvwa a. Men elas, fason nou konpòte nou, nou pa bay anyen vre, nou pa demoutre anyen vre ki soti nan Bondye. Nou pa demoutre kè nou vre soti nan Bondye. Nou pa bay anyen vre. Nou pa ansenye anyen vre. Yo ba nou menm valè. W ap wè nan peyi serye yo, W ap wè anpil peyi kote kretyen yo prensipalman y ap preche vrè levanjil la. Kote kretyen yo lè y ap preche yo gen bib alamen, w ap wè yo gen anpil valè. Nou menm, yo ba nou valè a, men nou pa pran l. Yo ba nou valè a, men lè n ap pale nou pa konn sa n ap di. Yo ba nou valè a lè n ap pale yon bann bagay ki pa vo anyen sou rezo sosyal la, n ap pèdi valè nou. M ap kontinye denòse nou. M pa gen anyen avèk nou. Men menm jan Labib demoutre m ke, prensipalman, sa fèt, apot denòse apot, mwen menm m ap denòse nou. Lè ou se kretyen, ou pa dwe desann ba konsa devan moun ki pa kretyen an. Se egzanp pou pot pou li. Paske ou menm, ou se kretyen, ou konn Bondye. W ap wè, Byeneme a pale, li tèlman ap pran bagay ki pa soti nan Bondye, li vin mande yon moun, olye moun sa ki pa kretyen an, se li ki pou ta vin mande pastè a padon, men se pastè a k ap mande yon moun ki pa kretyen padon. Sa pa yon pwoblèm non. Sa pral depann de kontèks, m mande yon pa yon moun ki pa kretyen padon. Men gen kontèks. Men se pa lè m ap preche lapawòl Bondye, Epi pou m ap di de bagay ki soti andedan Bib la, pou m ta al di moun padon pou sa. Men non, pa bliye ou menm. Bondye mete w, ou konn Bondye. Men moun ki pa kretyen an, li poko konn Bondye. Ou pa dwe desann tèt ou. E tout fwa ou wè kretyen ap desann tèt li konsa, se paske sa l ap di yo pa soti nan Bondye. Men depi se nan Bondye yo soti, ou p ap desann tèt ou ba konsa pou w ap mande padon an piblik. N ap di w, chè byeneme, n ap pale w de wa Sayil. Wa Sayil ap fè de bagay ki pa nan Bondye. Ke Bondye pa dakò, Bondye pa kontan. Sayil vire do bay Bondye, Bondye vire do bay Sayil. Nou konn sa k pase, chè byeneme. Chak batay pèp Izrayèl la ale, pèp Izrayèl la pèdi batay la. Chak pèp Izrayèl ale nan batay la, li pèdi batay la. Wa Sayil rive yon lè, l pral pèdi dènye batay li, wa Sayil wè l pral mouri devan pèp Filisti a. Lè l rive devan pèp Filisten an, wa Sayil wè l pral mouri vre. Wa Sayil di, Non, sa pa ka fèt. Paske se mwen ki gen Bondye Izrayèl la, se mwen ki gen vrè Dye a. M pap kite pèp Filisten an, m pa pral desann tèt mwen pou pèp Filisten an tiye m. Wa Sayil rele Bondye, Bondye pa ba l sekou. Paske l te fè twòp bagay ki mal devan zye Bondye, Dye vire do bay wa Sayil. Lè wa Sayil gade l wè l ap pèdi batay la, li di l konn Bondye. Malgre l pral mouri, men l di li p ap desann tèt li devan moun ki pa konn Bondye. Li di l p ap desann tèt li devan pèp Filisten an, paske pèp Filisten an pa konn Bondye. Ou konn sa l di? De moun ki te bò kote wa Sayil. Li di, li pase youn avèk gad li yo, li di, Tiye m! Gad la di, A, wa, mon wa, m pa ka tiye yon wa, m pap gen kè sa a pou m arive tire wa a. Paske prensipalman, wa a gentan wè l pèdi batay la. Gwo egzanp m ba w la a wi. Menm ke w wè ou ta di de bagay ki pa soti nan Bondye, men lapriyè vin avèk lòt pi bèl pawòl pou moun aplodi. Ou konn sa wa a fè? Lè wa a gade l wè pèp Filisti a ap tiye l, li di sa pa ka fèt keswa jamè. Li pran sa yo rele epe a, li plante l tèt anba. Epi l lage kò l sou li, l tiye tèt li. Olye l kite se moun ki pa konn Bondye a k pou vin tiye l, li menm li tiye tèt li, paske l di se li k gen Bondye a. E se sa k fè n ap mande w fòk ou korije kaye w. Prensipalman, se pa de yon sèl pastè n ap pale, se pa sa k pase sou rezo sosyal la n ap pale la. Men n ap pale de tout pastè ki sou rezo sosyal la, k ap pale anpil, e sa y ap di yo pa vo anyen. Chè byeneme, m ap di w yon bagay, menm lapriyè a ou wè la, l gen lè l wi. Apot yo te gen lè de lapriyè wi. Lè ou tande se ansènyeman y ap pote, se ansènyeman. Paske lapriyè pa fèt nan briganday. Apot yo gen lè de lapriyè. Lè yo tande lè a rive, si se 3 fwa pa jou y ap priye, se 3 fwa pa jou, ebyen, depi lè a rive, y al lapriyè. Men lè yo tande se lè ansènyeman an, yo sèlman parèt yo chante kantik espesyal la, epi yo fè yon lèkti. Yo lapriyè, epi yo antre nan lansènyeman. Lapriyè a gen lè l. Andedan legliz la, e pa pale pou w ap plede pale anpil. Men se yon pèp ou vin ansenye pou ale vè lesyèl. E se sa k fè prensipalman, ou bezwen ansenye pèp la pou pèp la ale nan syèl la. Men se pa pale pou w ap pale anpil. Se pa yon pakèt bagay pou w ap fè ki pa nan volonte Bondye. Se pa yon pakèt bagay pou w ap di ki pa nan volonte Bondye pou w ap bay levanjil la kalòt konsa. N ap retounen dimanch k ap vini paske nou gen yon gran reyinyon nou prale la. Reyinyon ministè nou. Sa k fè nou p ap ka kanpe anpil ansanm avèk ou. Nou remèsye tout moun ki t ap gade nou. Kèlkeswa peyi ou te ye ou t ap gade nou an, ou t ap asiste nou, nou remèsye w. N ap retounen pou nou vin avèk L'enseignement des apôtres pou nou montre w kòman yo ansenye. Pou nou montre w kòman pastè yo, evanjelis yo sipoze ansenye. E toutan nou pa fè l, m ap antre dèyè nou. Toutan nou pa fè l, mwen menm prensipalman pou la premye fwa m vin denonse. Toutan nou pa fè l, m ap denonse. Paske fòk levanjil Kris la li pran yon lòt dimansyon. Fòk levanjil Kris la li preche atravè la pawòl de Dye, men se pa atravè pawòl lachè. Se pa atravè pil bagay ke n ap pale, men se pou nou preche atravè sa ki ekri nan liv la. Liv sa a n ap pran egzanp ladan l lan, se daprè l pou nou preche, men se pa daprè konesans entèlektyèl nou, men se pou nou fè sa pa pouvwa Sentespri a. Ke gras Bondye beni w, nou kite w la. Ke gras Bondye kouvri w, nou mande ou menm ki asiste videyo sa, fè l mache. Fè l mache pou tout moun k ap preche levanjil. Si w pa gen vokasyon, mete dèyè w yon kote. Si w pa gen vokasyon, al chache kote w met kò w. Bay moun ke Bondye rele pou preche. Bon dayè, ou menm ki fè teyoloji dèfwa, gen anpil moun nan mitan ke Dye rele, ki gen apèl de vokasyon. E ou kokobe l. Ou mete l chita yon kote paske se ou menm ki te al lekòl la. Se ou menm ki t al lekòl la, ou menm ki pou pase. Gen anpil moun Bondye rele nan mitan legliz la. Men ou menm, ou menm k fè teyoloji a, ou kofre l. E ou menm ke Dye pa t rele, se ou menm ki kanpe nan tèt li, ap ansenye yon pakèt bagay ki pa vo anyen. N ap mande pastè, evanjelis, predikatè, korije kaye nou. Sispann di tenten sou rezo sosyal la. Paske Bondye, li ba nou yon kapasite. Bondye bay tout moun yon kapasite pou preche levanjil la. Sispann di tenten ki pa vo anyen. Sispann di bagay ki pa andedan Bib la, ki pa soti nan Bondye, pou n ap di kretyen yo. E ti kretyen yo podyab ki kanpe k ap di amèn. E sa w ap di a l pa menm soti yon kote andedan Bib la. Ou sèlman li yon grenn vèsè, epi w pran rak pou ou. W al Jeremi, w al Gonayiv, w al Lestè, ou pran rak pou ou. E tout ou pran rak sa yo, di ou vin nan yon lòt grenn. E pa konsa legliz la te ansenye. Se pa konsa Labib mande l. Se pou nou li liv yo chapit an chapit, pou nou ansenye kretyen yo, e pou kretyen yo ka konnen ki wout pou yo pran pou y al nan syèl. Se pa pale anpil. Se pa ap joure, ap kritike lòt pastè. Se pa sa. Ou menm si w bezwen fè yon pi bon ansènyeman, ouvri Bib la ansenye. E pa pale anpil. E pa di w pi bon pase lòt. Ebyen, chè byeneme, nou kite w la. Ke lapè Bondye bay la, nou pral nan yon reyinyon, prensipalman pou ministè nou, ki trè enpòtan. E se sa k fè, nou pa ka kontinye ansanm avèk ou. Men dimanch n ap vini. Dimanch, nou gen kèk ti detay n ap vini ankò sou menm bagay sa a. Epi n ap antre nan lansènyeman dèzapot. N ap fè yon lansènyeman ba ou. Pou wè kòman lansènyeman an dwe fèt andedan legliz la e kòman apot yo te konn fè l. N ap fè l ba ou. Ke gras Bondye beni w, ou menm ki t ap tande nou. Ke gras Bondye kouvri w.